Salut. Bonswa. Bonswa. Nou se Roseau Claire Otoniel Peyizan Lakay. M pa renmen moun prezante mwen menm. Oy, oy, oy. Fò m prezante pou tèt mwen dabò. Ay, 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 prezante w non. E, sorry, sorry paske Claire te prezante m. Sorry, e pa sorry. E, m se Otoniel Madjimbe, nèg nou konnen konnen an. Nèg peyizan lakay la. Claire m pase w kòn nan. Kòm nou konnen deja, nèg bole a, nèg bab la, Wozo Boy, tout bagay nèt. Kounye a m vire ba yo, m met kepi jodi a mwen. Kòm m nan lòt peyi, m met kepi. Moun yo di lè m Ayiti m met bonè a twòp, m nan lòt peyi la m met kepi. Nou vin fè ti bout videyo sa nan lide pou nou di nou tout fanatik Peyizan Lakay yo, tout fanatik nou tout ki nan gwoup lan ke Peyizan Lakay pa kraze. M pa konn kote nou jwenn ide sa, m pa konn kote nou jwenn panse sa, anpil moun ap di se maryaj jan y ap tann, se this, se that or the other, but no, Peyizan Lakay pa kraze. Epi lè fini tou, m kwè nan anpil nan nou, nou nan peyi etranje, gen nan nou ki Kanada, Chili, Sendomeng, Etazini, Brezil, an Frans, Everybody, everybody. Everywhere, ba everybody, everywhere, everywhere. Everybody, wi, se menm bagay. No, everywhere. Everywhere, everywhere, everywhere. Everywhere in the world. Nan tout patou dans le monde, nou konnen deja. Ensekirite an Ayiti, jan bagay sa yo ye. Bagay lan tèlman di, nou menm, anfen, nou pa ka pale. Rezon nou fè ti sa n ap fè yo la, se pou nou pote satisfaksyon pou nou. Nou pa vle kanpe nèt, nou pa vle kanpe, egal, pandan nou an peyi atis isi, nou fè kolabo. Ti Samson isi, e pèp Samiz isi, menm pèp Samiz pè Liben isi. Mwen menm ou wè isi an. Wozo la, Otoniel la. M vini se pou m fè preparasyon maryaj mwen. Sa vle di anvan m marye, mwen m te di m p ap achte vès mwen Ayiti. M p ap ba w manti. Paske m se yon nèg m konplike. Pandan m isi a la, m tou di ann fè yon bagay ansanm pandan m ap prepare maryaj mwen, n ap fè yon bagay ansanm avèk plizyè atis ankò. Bon, nou vin kwaze ak Samson, Samiz, Otoniel, bon, nou di jan fanatik yo renmen nou, nou pa ka kite yo konsa, fò nou travay pou yo. Tout kote n pase, n ap travay pou fanatik yo. Mwen menm tou, sa k fè m isi tou, se paske m gentan di vizaj m gen Ayiti a p ap parèt nan maryaj la, m vin pran yon vizaj Sendomeng pou m parèt nan maryaj la, epi m tou kwaze avè mwen menm, m te desann menm kote a Wozo. Epi m vin wè klè, epi m vin kwaze a Samis, ti Samson, nou di, an nou fon kolabo. Ya, nou fon bagay ansanm. Epi, ou konnen Plim, li viktim, pa rapò de pwoblèm ensekirite ki gen Ayiti. Plim viktim, nou fon ti kanmenm. Ah, non, Plim, Plim, sa k fè Plim pa fin mouri nèt, se paske bòs sèkèy la pa t gentan fè sèkèy Plim, ki fè Plim pa mouri. Men Plim se yon nèg ki te, li ta mouri. Bon, Bondye pi fò, Bondye pi fò, Bondye konn tout bagay. E tandike nan mouri Plim nan, Wozo t ap mouri paske Wozo pase. Avan Plim. Nan premye, li te di Plim pral ansanm. Plim te di non l pral nan demen. Nou te gen pou n al nan premye ansanm. Yeah. Li vin pa ale nan premye a, kounye a mwen m ale nan premye, li menm li ale de. Sa vle di sa k rive Plim nan li te ka rive m. Mwen m t ap twazyèm mouri tou paske m te gen plan m nan demen pou m t al wè on zanmi m ki te rete nan zòn nan tou. Chans pou mwen m pa ale. E mwen menm mwen t an Ayiti avèk mari m nou t al fè prezantasyon plak YouTube lan, nou te ka viktim tou. Paske nou fin pase le 29, nou pase nan maten, kot nèg Savyen, nou pase nan maten. Men nan granm maten yo te gentan tiye enpe moun epi gen anpil machin ki te gentan viktim yo te friz yo tou, yo te bagay, yo te gen anpil pwoblèm. So chans pou nou, nou vin pase nan dizè, nou pa gen anyen nan jou an. E moun sa yo pa gen lè yo fonksyone. Alò, Bondye fè nou pa t gen anyen. Mwen menm, so lè n ap di sa, nou fè m santi ke se pou m al pot tèt mwen ale, pou n al riske vi nou, pou n al fè yon seri de bagay. Li pa bon, m konnen nou menm nou pa vle sa tou. Peyizan lakay pa kraze. Epi nou sèlman de sa. Peyizan lakay p ap janm kraze. Pa peyizan lakay pa kraze. Peyizan lakay p ap janm kraze. Retire sa nan panse nou. Epi Wozo nou sèlman de sa, plim ap soufri. Pandan plim ap soufri a la ponyèt la pa poko bon la. A ki kè kontan la pou nou ki t al fè maryaj la. E plim fò l nan maryaj la. Fò plim nan maryaj la. Pase maryaj la, gen anpil preparasyon k ap fèt. Mwen m vin la. M gentan achte anpil bagay epi anpil preparasyon. M swete nou tout nèt ki bezwen gade maryaj la. E pa sèlman gade pou nou gade l. Kontribye tou, kontribye mezanmi. Fò nou kontribye nan maryaj la. E kòman n ap fè l konsa la? N ap gade bagay la. Ok, si yo pa vle kontribye, maryaj la nou p ap mete l. 1 milyon dola, 1 milyon dola pou maryaj la koute. Maryaj la nou p ap mete l. Depi yon moun bezwen maryaj la. E m ap mande nou tout tou. Se Achte. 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 Maryaj la la, li an preparasyon. Anpil imaj ki te pran pou maryaj la. Ou menm k ap tann maryaj la, gentan gen anpil imaj k ap pran la. E ou menm k ap di ke nou bezwen wè sa k pral pase sa e Karine avèk Donald, ret tann, ret branche. W ap gen tout nan maryaj la. Lè nou fè yon seri, lè nou fè yon feyton, nou pa fè l konsa, se pou nou tout la, se tout moun ki reyini. Nan moman sa Plim ap soufri, tout moun konn sa. E se paske l gen kè, menm dòmi Plim pa ka dòmi, ann serye. Nou menm n ap bat pou nou, sa n ap fè a la se satisfaksyon nou pote pou nou fanatik yo. Fò nou ankadre nou, fò nou gade videyo, piga nou met nan tèt nou Peyizan Lakay kraze. Kijan Peyizan Lakay kraze? E trè byento ou pral wè Geralda k ap vin la, Woodjina, kèk grenn atis ki ka fè pati. Depi yo vini isi, n ap fè ansanm. Depi nou isi, sa vle di, nou Sendomeng n ap travay ansanm. Nou Etazini n ap travay ansanm. Kèlkeswa kote nou kwaze a, n ap travay ansanm. Se konsa nou fè l kounye a. Kote nou kwaze, n ap Nou travay ansanm. Sa vle di nou fè yon kolabo E m kwè nou tande, gen anpil moun ki nan peyi etranje plis tande nouvèl pase moun ki ann Ayiti. Gen bagay k ap pase ann Ayiti, nou menm bò isi nou konnen moun ann Ayiti pa konnen. Bon, gon bagay ki gen la, gon lòt bagay nou gen pou n fè, nou e Brezil nou pral fè l ansanm. Gen anpil lòt atis ki gentan gen plan la, e Brezil nou pral travay ansanm. Sa vle di tout kote nou ye, n ap travay ansanm. Sa vle di toujou sipòte sa n ap fè yo se paske nou renmen w ki fè tout kote nou ye nou chwazi travay pou ou. Toujou gade yo, pataje yo, Peyizan Lakay pa kraze, menm ekip la anyen pa chanje. Epi voye zanmi w tou al abòne sou chanèl yo. Sou chanèl Aktris Klè. Epi sou chanèl Pikliz Lokal la tou. Voye zanmi nou al abòne. Paske Pikliz Lokal la pral gen yon bonm ki sou li. E menm gen de bagay lè nou pa ka lage l sou Aktris Klè la, nou lage l sou Pikliz Lokal la. Sa vle di tou le de chanèl yo. Tou le de chanèl yo ap mache. Youn nan bagay n ap di yo, mezanmi, Peyizan Lakay pa kraze, li pap janm kraze, tout atis toujou rete solid. Menm lè w wè m isi, chak moun gen aktivite pèsonèl yo tou. Se yonn nan bagay ki fè w ka wè m isi la, lòt yo Ayiti. Sa vle di m gen dwa vin regle aktivite pèsonèl mwen pandan m isi, nou fè yon pwojè ansanm. Fò tout moun yo konnen tou ke nou gen yon vi. Nou gen vi, nou gen fwaye, tout moun gen vi yo, tout moun gen fwaye yo. Tout moun gen zafè yo y ap mennen, tout moun gen zafè yo y ap fè. Chak moun gen yon vi. Sa di vi pa m nan depan de mwen, vi Klè a depan de Klè, vi Otonyèl la depan de Otonyèl, sa di vi Gérald la depan de Gérald la. Sa di chak moun dwe met may pou jere vi pa w la. E nou tande, nou tande Plim pran yon katouch, se pa Plim sèlman ki te ka pran katouch lan. Mwen menm m te ka pèdi lavi m nan koze monte desann an Ayiti. Tout moun, sa te ka rive tout moun. Sa te ka, Wozo li menm se menm peyi li ta pral avèk Plim. Se Gwo Mòn Wozo ta prale le premye a Plim. So Wozo fin pase, Plim di li pa prale, li pral nan demen, epi Wozo ale. Lè Wozo tounen, Wozo, Plim pran katouch, Wozo al premye, Plim pran katouch 2, Wozo retounen le 3. Plim tounen le 3. E tout jou sa e ravaj y ap fè. Sa vle di, sa te ka rive kenpòt moun, Bondye fè. Se konsa l pase, n ap di Bondye mèsi Plim pa mouri. Men travay la ap kontinye. Gentan gen anpil imaj ki pran pou maryaj la pase gen anpil sipriz nan maryaj la la. Bon, fanatik mwen yo, m pa t vini pou m rete. M te fè yon pase pou m te fè nou konnen peyizan lakay pa kraze. Ebyen, se te Otonyèl ki t ap pale avèk nou la. M ap mande nou tou, sipòte nou nan enfliyans lan paske l gen anpil bèl leson ladan l menm jan avèk santiman. Pa bliye, se yon bagay n ap fè pou nou, se pa pou mwen m ap fè l, se pa pou Wozo, se yon bagay n ap fè pou satisfè nou, pou retire strès nan tèt nou. Se pa nou menm. Paske nou menm nou gen griyen dan lakay nou deja. Nou te ka chita antre nou nou bay blag. Nou te ka chita antre nou nou jwe. Ou konprann? So. Mezanmi, kouri al gade nouvo feyton sa nou gen n ap fè nan Repiblik Dominikèn nan la. Bagay serye nèt. Sa vle di anyen pa chanje, menm done yo. Menm kout plim nan. Menm kout plim nan. Depi ou wè m, ou wè santiman, ou wè peyizan lakay, ou wè tout sa m ap fè pa ka pa, anyen pa ka pa bon. E pa sèlman enfliyans lan sèlman non, nou gen 3 lòt nou pral, men si nou menm nou pa ankouraje nan enfliyans lan. E tandike nou pral lage sport toujou, se pa yon sèl feyton k pral gen sou chanèl lan, nou pral gen menm 3 ou 4 feyton sou chanèl lan. Gen sipriz wi, anpil sipriz, nou pral wè talan. Nou poko janm wè talan, nou pral wè talan. E kounya nou pral travay tande. Kounya nou pral travay, nou di sa. E map mande nou pou nou pataje yo sou tout rezo sosyo yo. Tout Instagram, YouTube, Facebook, Twitter, tout rezo sosyo yo. Tout rezo sosyo. Yes, tout. Nap di yo ret tann maryaj la, toujou swiv chanèl la, kenpòt sa nou lage, patajel epi al gadel. Yes. Nap vini. Salut. N ap salye nou tout k ap gade Aktris Claire epi nou konn moun sa deja mesye kesyon. Sof ke jodi a gon ti diferans, m bay Wozo kepi a m pran bone a nan tèt Wozo. Donk m t ap swiv nou talè a, gen anpil kesyon fanatik yo poze, y ap mande èske peyizan lakay kraze. Men avan m ta pral poze kesyon an pou nou, Erezman, aktris Claire gentan reponn, Rozo gentan reponn, e Otonyèl Madjimbe gentan reponn. Men aprè sa m t ap anvayi yo a kesyon paske m ap swiv nou. M wè n ap mande èske peyizan lakay kraze, èske maryaj la ap fèt. Donk, atis yo gentan reponn tout kesyon yo klè. Èske se vre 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 peyizan lakay kraze? Ah, kote w jwenn pawòl sa yo menm? Sa w ap mande m la? Gen kesyon w pa poze monchè. Kijan peyizan lakay kraze a? Alò, nan pandan m ap eseye satisfè fanatik yo epi pou se negativite sa y ap vann ke peyizan lakay kraze, sa trè negatif pou peyizan lakay ta kraze. Kòman l pral kraze a la? Men yo toujou di, dife pa konn leve san, alò lafimen pa konn leve san dife, eskize. Donk si ide sa ap antre nan tèt fanatik yo sèke l sot yon kote kanmenm. Lafimen pa leve san dife. Men gen de pafwa, gon ti zèb nan raje m bliye jan l rele pou kont li, l konn rete lè solèy cho l pete dife pou kont li. Ah bon sa vle di e twòp chalè nou bay ki fè ti lafimen ap leve la. Trust me, ou mèt kwè m. Tèt chaje. Ebyen fanatik yo, rete trankil. Wozo vin achte vès maryaj li. Otonyèl di maryaj la ap koute 1 milyon dola. Donk gen anpil bèl bagay k ap fèt. Wozo boy! Yo, yo, m la, m la. Sa k gen la? M konnen papa. Bèl maryaj. Li pa t ap bay lanmen sou tèt. Non, bèl bagay, bèl bagay. Eskize madanm Claire. Sa, bon. Oh, oh. Youn nan bagay. Pou Madam Claire. Madam Claire. Pa fè ma vi. Sa e manman m ki la, tande. Manman e li menm k ap di m Madam Claire. Bèlmè w. Sa se fiyèl mwen epi neve m wi. Ah, moun yo pa t konn sa. Ah, ah bon, ah, m avili w. Se yon bandi, fiyèl ou a. M avili w. M avili w. Bon, mezanmi, jan w poze Claire kesyon an, mwen m te dèyè a, m vin la tou pou m di w non. Bagay la cho dèyè a. Non, sa w konnen, ou konnen fanatik yo anvi nou. Konsa tou nou menm nou anvi fanatik yo. Sa vle di si tout fwa nou fè yon istwa pou fanatik yo, nou vin wè tankou pa egzanp, nou vin pwopoz, nou vle, tankou pou fanatik yo pa poze tou, nou menm nou oblije fè yon lòt pwojè, jis pou nou ka moutre fanatik yo n ap travay pou yo. Plizyè lòt pwojè. Plizyè lòt pwojè, sa vle di, jounen jodi a nou gen yon feyton ki rele Enfliyans, m kwè w fè pati, ou fè pati l. Men nou pral gen plizyè ankò, sa vle di w ap jwenn tankou pa tan dot aktè, sa vle di ou ka jwenn mwen nan Enfliyans, epi ou ka vin jwenn Gérald la nan yon lòt pwojè ankò, ou ka vin jwenn Woodjina, ou ka vin jwenn Karine, ou ka vin antre sòti, sa vle di nou vle fè bagay la yon lòt fason paske chak moun gen vi yo, sa vle di nou vle travay. E nou menm vi nou enpòtan tou. Vi, ya, vi nou enpòtan. Ensekirite an Ayiti an, pa gen moun ki pral. Wi, sa trè enpòtan. Pa pral, pa gen moun ki pral pote. Nou tout nou konnen ke Ayiti nan moman an. Donk, e dènyèman m t ap pale ansanm avèk yon zanmi m, li fè konnen ke kesyon kidnaping nan rekòmanse ankò. Donk, e nou konnen nou renmen nou, e nou konnen fanatik yo renmen atis yo tou. Lè yo gade wè gwosè mwen menm sa konn se kòb m gen. Ou konnen. Yo ka panse se kòb ou ye vre. Gon ti pwen n ap soulve ki trè enpòtan ke nou wè tout atis peyizan lakay yo ap fè la ki vrèman enpòtan ke anpil moun petèt gen dwa pa wè men m konnen gen, m t ap swiv kòmantè yo gen anpil moun ki wè sa. Se ke Wozo gentan fè non l deja. Claire gentan fè non l deja. Gen anviwon 128 mil moun ki sou chanèl la, san konte lòt moun k ap swiv ki pa subscribe. Donk, yo pran de seri de moun ki apèn ap vini. Paske nou konnen ke gon jenerasyon, alèz, gon jenerasyon ki prale, aprè sa gon jenerasyon k ap vini. Pa egzanp, alèz. Gen anpil moun ki dèyè ekran kounye a k ap fè bèl bagay sou, nan sistèm kilti ayisyèn nan, donk gen anpil lòt moun tou ki gen talan ki ta renmen la tou. E si yo vini, pa gen moun ki pral konnen yo, ki pral konnen pou yo gade yo, men si yo akonpanye, tankou pa egzanp mwen menm, yon jèn ti bandi konsa, yon mesye kesyon, si m pa t kore m bò kote Klè, m pa t kore m bò kote Wozo, kote nou t ap konnen m? M ta lapèn fè yon chanèl YouTube, mezanmi, ki ta gen 3 moun ki subscribe, kote yo t ap konnen m mezanmi? Nou gen Ernesto Zatrap, nou gen Pep Samuz, nou gen Loulou, ke nou renmen anpil, Ti Samson, Otonyèl la Jile. E Loulou, kote Loulou e? Loulou la, Loulou la, men ni, men ni, mezanmi. Yon bèl bagay konsa k ap fèt. N ap frape. Peyizan la ka fè sa k pi bon nan moman. Ke yon bagay ke anpil moun fè, men anpil lòt atis pa fè tou. Donk pa gen rasis nan Peyizan Lakay. Non, nou pa egoyis, nou pa egoyis. Y ap kolabore avèk tout moun nèt. Tout moun ki vle n ap kolabore avèk yo. Men tonton Loulou. Pouse. A vle di, nou pa. Men pitit gason. Loulou. E devan pou gade, pa mwen pou gade. Men fanatik yo, yo di Peyizan Lakay kraze. Nou pa ka kenbe talan pou kò nou. Non, non. Yo di Peyizan Lakay kraze, èske se vre? Peyizan Lakay p ap janm kraze. Èske Peyizan Lakay kraze? E la pou gade, pou gade, gade kamera, gade kamera. Èske Peyizan Lakay kraze? Reponn moun yo. Non. Ah. Donk Peyizan Lakay p ap janm kraze, n ap fè pepinyè. Yo di m kòmanse bonè pou maryaj la. Sa vle di, mezanmi, m gon vès la. Ou wè vès la, m p ap ba w manti. Wozo ap fè djip an kachèt. Sa vle di, ou konn sa yo di m, yo di m m janm wè Gérald la aprè 3 mwa, ou wè Gérald la lè maryaj la kòmanse. Men m pa ka tann non. M pa ka tann pou jou maryaj la rive non. Lè m al Ayiti, m ta renmen pou yo ouvri pòt la pi laj, pou yo fè yon ti avanse pòt la. Paske m pa kwè m ap ka pase. Ou pa janm prese kò m la pou m ka fè yon ti kanpe mezanmi. N ap prepare pou maryaj la mezanmi. Mwen m ap bat pou m kase epi lè fini n ap. Tout moun ki vle vin nan maryaj la nou envite. Bèl maryaj. Bèl maryaj, bagay serye. Bèl maryaj. Pil depans, men e sa k fè maryaj la poko ka sòti. Fò n sòti l jan nou bezwen l nan. Paske nou tout, nou pral kritike talè. Talè nou pral di jan m te panse maryaj la l pa t konsa. Kounye a lè n fè yon bagay bridsoukou, ou menm ankò ou pral kritike nou, men n ap pran san nou pou n fè yon maryaj, bagay serye. Se sa k rete, se do, se do, moun yo se Donald, Donald avèk Karine. Ah! Mezanmi, bon. Antoulèka. Gen moun ki panse bandi yo pral kraze maryaj. Pandan se tan, n ap di maryaj ap fèt. Mwen, m pa janm di maryaj ap fèt. Nou pa di pou bagay ki gen dèyè a la. Bagay ki gen nan maryaj sa. M pa konn si maryaj ap byen pase non. Ya gen bagay, gen bagay. L ap byen pase. Gras a Dye l ap byen pase. Mwen sèlman m konnen, m konnen jan maryaj ap pase, m p ap ba nou manti. Men pou bagay m konnen ki gen anndan maryaj sa. Sa moun sa yo pral fè? Sa m. De pès sa yo. Katouch, m p ap pale, m p ap pale, m p ap pale. Non, gen bagay ki sekrè, gen bagay ki sekrè. Sa vle di, ret tann maryaj la, n ap pote l pou ou. Fanatik yo, nou renmen nou anpil. Mesye kesyon te vin jodi a, pa kesyon li te vin poze non, li te vin eklèsi nou. Donk, Peyizan Lakay pa kraze, Wozo te di li p ap janm kraze. Epi enfliyans, pa bliye, nou lage l deja. Gade enfliyans lan, bèl bagay. Nou gentan sou 3 epizòd, sou 3 epizòd. Demen maten n ap lage 4, aprè demen n ap lage 5. N ap travay pou nou. Jiskobou. Ok, tchaw. Tchaw. Tchaw, tchaw. Boo.